M p ap kite misye wè m non. M ap kanpe la yo pa pran m. M p ap ka fè yon vòt la, m ap kanpe la yo pa pran m. Sa pa se yon vòlè. M te di yo pa p wè m. Met zye w atè. Devan. Solèy la cho. Jodi a m gen kòb, m pral fè mekanan, m pral fè shopping. M gen 50 mil. 50 mil kòb mwen la. M di ti kòb la pa la non. Lè m bezwen. Gad kòman Bondye pase avè m, mesye, Bondye pase avè m. M pral fè kòb la met nan kalan, m pral fè shopping. M sere lòt kòb la la pou lè m bezwen. Lè fini tou m pral pran ti kòb Ayiti. Wouyy, solèy la cho la wi. M ap fè yon ti poze m. Wè ti fanm nan lòt bò a. Wè e li menm sa. E li menm ki te jwenn lajan an. Yeah, lajan sou li la. Ou konn sa m pral fè la kounye a la? M pral bon sou li la. M pral rive sou li la. Kanmenm fòk nou bon ale. Bay m konnen, wè m kòmanse met ou fre. Gade bèl tèmbèlen nou sou ou la. W ap travay an bòs. Ann ale. Pa fè kaka pou m ap manje w tou. Ou wè depi w ap pale m. E m kòmanse ba w manje sèl, apre sa m pa ba w manje sèl ankò non, m kòmanse frekan. Non monchè. Salut demwazèl. Kòman w ye? A w fè menm la men? Ou pa rekonèt mwen? Non, m pa rekonèt. Mwen wè mò, m pa ka fè non, m pa. Non cheri, ou pa bezwen rekonèt mwen. Jodi la fò w gentan wè se yon pa senp parèt m prezante. Non, lari a pyeje, m pa ka konnen. Lari a pyeje. Ou vle di lari a pyeje, men ou pa kwè nan yon pastè k parèt prezante? Non, pastè a ka konnen tout. Ou pa si de pastè a? Enben demwazèl, pandan se tan m ap di w sa la, mwen byen kontan paske m rankontre avè w la. Ou wè la, se Sentespri Bondye ki revele m pou m vin jwenn ou la, pou m ka ba w mesaj la. Sa yo, e pa menm moun ki pale avè w cheri. La e se Sentespri Bondye ki revele m. Nan revelasyon ke m fè, revelasyon m tonbe daplon. Ki vle di, moun mwen te wè nan rèv la, nan revelasyon, se ou menm ke li. Wi. Mwen te reve, se yon jèn demwazèl ki abiye an jeans, ki gen yon bèl alonj kouche nan tèt li, epi yon kòsaj wouj, menm jan avèk sa, vrèman vre, se ou menm ke li. Se ou menm ke li. E la, ou wè m pou kont mwen, sèl Bib la k nan men m. Ou wè m pou kont mwen, sèl Bib la k nan men m. Wi, m wè w pou kont ou, men m pa konnen. Enben, ok. Pa pale m tande nou menm mesye. Monchè nou la menn, move lavi menn, ou konnen menn, nèg ap panse, gen anpil bagay ki pou fèt menn, nèg pa ka fè anyen papa. Ou konnen bagay yo kòman bagay yo ye blòd. Sa vle di la nan moman an la menn, bagay yo vire alanvè menn. Ou konnen menn, semèn pa semèn, depi lè pastè a te fin blofe nou an menn, lòt ti mesye yo m pa wè lòt mesye yo. Genlè mesye yo al Ayiti. Mwen menm tou menn, m gon lòt panse nan tèt mwen menn, sa vle di la m vle pou m ta fè yon bagay sou pastè a paske. Pandansetan m ap pale avè w la madam, ou pa konn kiyès mwen ye. Yè oubyen avan yè, ou te jwenn yon pakèt lajan atè. Lajan sa ke ou te jwenn atè a, se yon move lajan ke l ye. Kòman w fè konnen m gen lajan atè? Enben sa m ap di w, ki e Bondye voye m sou ou tou. Bondye voye w sou mwen, m pa ka peye kay mwen, m pa ka manje, Bondye voye w fè m jwenn yon lajan kounye a ou te gentan te wè l? Madam. Hey, men zen. An, lari a pyeje. Lajan sa w te jwenn nan madam, se yon lajan dyab ke l ye madam. E w te mete l? E pa mwen menm ki mete l, se yon ranvwa yo fè avèk yon lajan. Se yon ekspedisyon yo fè avèk yon lajan. Yo voye lajan atè a, ke se yon moun ki te malad. Se yon moun ki te malad, yo fè yon ekspedisyon avèk lajan. Moun yo te fè ekspedisyon avè l, ti tèt kay la peye, m pral fè kontra, m ap fè shopping, m ap fè tout bagay. Ekspedisyon. Madam ou bezwen mouri madam, ou wè si w sèvi avèk lajan sa madam, ou p ap pran 3 jou w ap mouri madam. Sèl sa m te ka di madam, non se pa kesyon de lajan m bezwen pran madam. M pral ba w kot verite a ye. Si w konnen lajan se bon lajan li ye madam, ou pral met lajan atè m priye pou li sou ou. Si w wè si lajan rete, si w wè si lajan rete madam, se bon lajan li ye. Men depi w wè lajan disparèt madam, se move lajan ke li ye. Si w wè lajan disparèt, m p ap pè la pou m fon sèl avè w non. Madam, ou te mèt fon sèl avè m, se avèk Sentespri M ap mete l atè a priye m. W ap met lajan atè madam, m ap priye sou li pou ou. Si w wè lajan disparèt, se ke l pa bon lajan. Disparèt? Men depi w wè l pa bon, depi w wè l bon lajan, l ap rete. Ki vle di lajan sa w ke jwenn atè a madam, ou wè m pa bezwen kote l, ou gen 50 000 goud la madam. M pa bezwen, m p ap ba w manti. Ou sanble bon mayitizè. E pa kesyon de mayitizè madam. Ou gen 50 000 goud la. E paske lajan pa bon, m gentan konnen e move lajan ke l ye. Priye sou li, mwen priye sou li. M pral priye sou li pou ou. Ou gen 50 000 pèso la, m pral priye sou li pou ou. Se yon pakèt moun ki te fè yon ranvwa avèk yon kòb. Yo lage kòb la atè. Madam, ou pa konn ki moun mwen ye. Ou pa konn si e bon pwofèt mwen ye, si e bon sèvitè Bondye ke m ye. Bib la k nan men m nan, m pa pran Bib la pou tande tou. M ap mande w. Madam, ti Dele a twouve sou mwen, l ap pè m paske m pa yon moun konsa, madam. Èske w wè m mache ak moun? Ou kwè e pou kont mwen m ye? W ap met ajenou, m ap priye sou li pou ou. M p ap met ajenou, m met ajenou. Ou p ap met ajenou, madam? Enben, w ap bese pou m priye, pou m priye pou ou ansanm avèk lajan. W ap bese. Non. Ou mèt met ajenou, m ap ba w yon bagay pou met atè a pou met ajenou, pou m demontre w, pou m demontre w ke ki moun mwen ye. Ou mèt met ajenou sou sa, pou pa janm wè w bèl, pou w vin ou pa sal. W ap met ajenou la. W ap met ajenou atè a madam pou m priye sou li pou ou. Si w wè lajan rete, konnen w bon lajan li ye. Si w wè li pa bon lajan, konnen w bon lajan. Paske m kwè nan Bondye wi, paske Bondye li menm li sa fèt pou mwen. Enben, li pa bon lajan madam. E, kòb sa. M priye w Bondye an gras. Kòb sa dam nan jwenn atè a, 50 000 goud. Mwen gentan konnen se pa yon bon lajan ke l ye. Li menm menm li pran l pou yon bon lajan. Si l se yon bon lajan, l ap rete. Men depi fòk lajan disparèt. Si l pa bon, depi l bon, l ap rete. Ma sè, m konnen jan sitiyasyon yo ye se vre, moman yo difisil. Men ou gen dwa jwenn yon kòb atè, se pa yon bon kòb li ye. Bondye m mande w gras pou jèn fi sa k pa konn sa l ap fè a, l ap plede ranmase lajan atè. Ou pa timoun piti, w ap ranmase bagay atè. Madam, m ap ou mèt ouvè je w avan, lè w fin ouvè je w, m ap ouvè je m. Si w wè lajan bon, l ap rete. Pa pwoblèm mesye. Bon. Sa m pa di w madam? M pa di w madam. Èske m pa di w lajan pa bon lajan madam? Ou mèt fouye m pou wè. Fouye m pou wè si m gen lajan sou mwen menm. Pa kwè misye son pastè. Pa banm manti mwen jodi a m vini wi papa. Jodi a w vini? Wi men pastè a pa bon moun ditou non papa. E pou wè mwen m konnen son bagay lap fè. Pa gen pwoblèm non, se sa nap fè. E ou menm menm sa w fè? Mwen pèdi kòb mwen an non, m pa pèdi anyen non, telefòn mwen bagay sa yo, m pa pèdi yo non baz. Kèlkeswa kote m ye misye an travay avè m wi menn. M te a pote plent pou misye deja nan baz. Pou li misye plat baz. Ya baz. Depi m jwenn misye baz, n ap rasanble pou koupe tèt misye klè. Ya, n ap fòme misye, pa gen pwoblèm non, nan men e sa, e sa, e sa. Respè pou mwen. Ya. Fouye m pou wè si m gen lajan. M te di w lajan pa bon madanm. Oh, kòman sa? M te di w lajan pa bon. Ou te di l pa bon, kòman w fè konnen l pa bon? Paske se yon pwofèt ke m ye, se yon pastè orijinal ke m ye madanm. Eyy, men m pran nan dyab. Non ou pa pran nan dyab madanm. Madanm m te gentan di w lajan pa bon. Wi m serye anpil madanm. M te gentan di w lajan pa bon. Mezanmi m pa ka peye kay mwen, m pa ka manje. Gade mesye a fè kòb wap banm kòb la wi. Mwen menm madanm. Wap banm wi, sa m pral fè? Yap vin mete m deyò nan kay lan, yap vin mete m deyò ladan. Wap ban mwen, yap vin mete m deyò nan ti kay la. Mete w deyò lakay madanm. Lè w rive pi devan madanm ou ka jwenn kèk nèg ki renmen w. M pa nan afè nèg, m jwenn lajan m nan nèg pou vin ap ban m maton pou yo vire dèyè yo ale. Wap ban m kòb mwen wi. Si lajan devan. Wap ban mwen, wap ban mwen depi avan m te gen pou l pa t ale. Enben madanm e paske ou pa t jwenn avèk yon moun ki te ba w ki te konte. Sa w ap di m nan ke w te pwofèt ou te sa w te ye a m pa vle konn sa w ap di m non. Oh, ti lòt kay la ap vin mete m deyò ladan l. M pa gen lajan pou m manje, m pa gen moun k ap lonje men pou mwen. Kèk jou san m pa nan travay, m pèdi travay mwen, m fin jwenn lajan, se pa vrè lajan m nan men m, men m byen kontan m pral byen pase, men mesye a pran lajan m. Madanm, e pa mwen k pran lajan non madanm. Madanm, mwen pa anpil avè w non. Lajan disparèt, li disparèt madanm. Non, ou pa ka pale avè m konsa. Poukisa madanm? W ap remèt mwen lajan m. Madanm, mwen ap remèt ou lajan madanm. Kounya la, moun ap mache nan lari, yo konnen. Bon, m panse e ou menm ki pou ta ede yon moun etanke pastè. Epi e vòlè w vin pou vòlè nou? Ou pa kwè nan pastè madanm? Men zen. Ou pa kwè nan pastè? Ou pa kwè nan pastè? Enben ok. Peyi a pyeje l, pyeje l, pyeje l. Banm lajan m mwen, pa pran monchè. Tann banm di madanm, enben ok. Banm lajan m, banm lajan m. Mwen pral ba w lajan. M te sòti a kale m lajan m, mesye m pral fè ti kay la, banm lajan m ok. Enben ok, tann mwen la m ap vini. M pral fè yon kout telefòn pou ou. Dèske w di mwen pran la, m pral fè yon kout telefòn pou ou. M pral di yon moun pou w bon lajan ki beni ba ou. Ou mèt tann mwen la m ap vini. Tann mwen la. Ou mèt tann mwen la m ap vini. Ou wè zonbi a, nou pral disparèt. Nou pral disparèt, ou mèt poze w.